Bonswa Cookie Squad! Sa k ap fèt, se mwen Sezi ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou jodi a ankò. Ok, mwen konnen mwen pa poste anpil, m just poste yon fwa pa semèn. Byento m ap poste 2 fwa pa semèn, epi l ap vin 3 fwa pa semèn, epi n ap ka rete la, oubyen ou pa janm konnen, nou ka ale pi lwen. Anyways. Ok, videyo mwen pote jodi a pou nou an se yon story time, ok? Mwen pral ba nou yon istwa, yon fwa m te date yon Jamaican guy, yon nèg Jamaican. Ok? Rete la pou n tande story a. San pale anpil, ann ale rat, rat nan videyo a. Anvan m kòmanse, m ap tou pwofite di, whoever it is, m pa sonje non w, ki te kòmante anba videyo m nan premye fwa, ki te di m konsa, oh wi, ou fè twòp grimas a figi w, dadadada, m pa ka gad videyo a. Ou te di sa yon premye fwa, epi m pa t reponn ou. M pa t deside bay sa enpòtans. Ou redi m yon dezyèm fwa ankò, m te vin reponn ou. Men, m ap tou pwofite di nou konsa, si nou pa renmen pèsonalite m, nou pa renmen jan m ye a, pa gade videyo yo, just pa subscribe channel la, paske m p ap chanje. Pifò moun ki subscribe mwen, yo subscribe poutèt pèsonalite m. Pifò moun ki subscribe, yo subscribe paske yo renmen jan m ye. So, si sèl grenn ou nan pa renmen jan m ye, ou ka just retire tèt ou pou evite lapèn a tèt ou, pou evite anmède pwòp tèt ou, ok? Pa gade videyo m. So, jan m ap di w la, si w pa renmen m, m pa fòse w gade, just pa subscribe channel la, si w te subscribe, unsubscribe channel la, epi lapè, ok? Ann ale nan videyo a. Ok, so m sonje alepòk m te gen 17 an, e nan moman sa te gen yon pakèt bon bagay ki t ap pase, m t ap eseye kòmsi distrè tèt mwen yon lòt jan, kòmsi distrè tèt mwen pou m pa panse avèk pwoblèm, e nan moman sa m te gen yon kè brize, m te fèk soti nan yon relasyon, epi, yeah, m t ap chache tout bagay ki posib pou m distrè tèt mwen, pou m pa rete panse, konsantre yon kote, paske m deja gen pwoblèm, m deja gen anpil maladi. So, m te konn poste freestyle video anpil sou Instagram avèk Facebook. M te konn al live vire tounen, fè pakèt bann grimas, tou sa, epi m te pèdi yon pakèt pwa. Anyways, sa se yon lòt istwa pou yon lòt tan. Epi, m te sonje yon lè, menm avèk yon zanmi, nou ale nan mall. Pandan nou nan mall la, nan yon store ki rele Forever 21, nou pral peye, nou fin achte, nou pral peye. Epi, zanmi m nan teke m. Wi, pitit, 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 pitit. M di, ah, ban m peye, m fin ale, ban m peye pou n ale, paske m te gen bagay pou m t al fè alepòk. Wè, m te gen bagay pou m t al fè aprè sa. Kounye a la, li di m konsa, li rete teke m ankò, eh, gade, gade, tou gade yon jan bon k ap gade w. Kounye a m leve tèt mwen, lè m gade sou kote, bò kote pati kachyè a, epi m wè ti gason an kanpe. Pa ti gason an byen kanpe, bèl koulè, bèl cheve, bèl zye, li gon zye kòmsi yon mawon atire sou vè or whatever, bagay la, bèl bagay. Kanpe, li byen pòte, li gen bèl rad sou li, dadadada, epi li gade m, li ri. Kounye a m gade l, m ri tou, m bese tèt mwen, m ale about my business, se kòmsi m pa sou vòl. Kounye a la, m fin peye, epi pandan m pral soti, zanmi m nan son tèk tèk, li fè pòz, li pase bò kote l la. Li pase bò kote l la, li di, hi. Kounye a, li di zanmi m nan hi back. Li di zanmi m nan hi back, epi li di konsa, m wè w t ap gade, m wè w t ap gade best friend mwen an. Ou anvi pale avè l, ou anvi di l yon pawòl? M di, oh my God. M di, ann ale non, ann ale. M ap ede di l ann ale an kreyòl. Kounye a, ti gason an di konsa, like, poukisa w pa prezante m best friend ou an? Si w vle m di best friend ou yon bagay, poukisa w pa prezante m best friend ou an? Kounye a, pandan m kanpe, kounye a, m kòmanse souri. Epi, li di, vini, vini, pitit, vini, pitit, ban m prezante w, m prezante w. Kounye a, li di, men entèl, li di m Stacy, li di m my best friend name is Stacy, dadada, men tèl bagay li ye, li se yon timoun ki tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Oh, li se yon good lover, li se yon good lover, li se yon good sesi konsa. Li ta bay ti gason tout biyografi m. Kan ti gason di, oh, wow, well, Stacy, can I have your number? I'm like, ooh. Ok. So, m rale, li ban m telefòn li. Lonje telefòn li ban mwen, epi m mete nimewo telefòn nan. Epi li di konsa, ok, I'm gonna text you. M di, ah, no problem, no problem. So, kounye a nou soti, epi te swa epi nou soti. M poko fin kite store la. Li rele m. Kounye a m pran telefòn nan, m kòmanse pale avè l. L ap pale avè m, l ap di m konsa, oh, tèl bagay, kote m soti. N ap fè, you know, ti konvèsasyon short and stuff. L ap pale avè m, m ap pale avè l nan mall la, l ap ban m bèl blag, m ap ri, tout sa, la, la, la. Men nan tèt mwen, m pa t janm gon bagay kòmsi m te nan bagay serye, m te pral renmen avè l or anything. M te just t ap pale avè l pou le moman, paske m te bezwen, m t ap rechèche yon pakèt bagay pou m te retire tèt mwen sou, you know, sou, kòmsi, sou bagay, sou tout bagay ki t ap pase alepòk yo. Kounye a, pandan m ap pale avè l, pale avè l, pale avè l, li di m konsa l ta renmen wè m ankò, èske m nan mall la toujou, èske l ka meet mwen nan mall la, dadadada. M di, yeah, no problem. So, pandan mwen t ale, mwen te nan yon, m te nan, kòmsi, m pa ka breathe. M te nan yon pati kote manje, paske menm depi m al nan mall, fò m toujou manje. Lè m al nan mall, menm plis pou sa m al nan mall e pou manje. Depi m al nan mall, depi m nan mall la, m grangou. So, pandan m nan mall la, m chita kote pa manje, m t al achte yon Chinese food. Epi m chita, epi m di, men kote m ye, kote m ye, kote m ye, pou l vini. So, li vini, zanmi m nan pwopòze, oh, m gon bagay m achte nan machin nan, m ap tounen. Li leve, li soti. Kounye a, li chita, l ap pale avè m, n ap fè bèl konvèsasyon, you know. Epi, m di l, ou nice, like, ou se yon nice person, ou mò kalm, se yon moun ki poze, li di, yeah, m se yon moun ki trè poze. Men li pale kalm, li pale poze, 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 kòmsi li pa ka sonje. La m di, wè, ok, ou cool, nou ka kontinye pale, dadadada. Ok, brèf, sa fini. Nou vin al lakay nou, nou fin bay bon blag, nou fin al lakay li, nou soti al lakay, lakay nou, epi tou la. Epi, nou kontinye pale. Yon semèn pa pase, nou al di m konsa, m te wè nimewo telefòn ou. Se paske m tèl bagay, tèl bagay, m konnen m renmen w, I want you to be my girl, dadada, dadada, pakèt bann powèm, pwezi, patati patata, dadada. Men m like, word? Se pa kòmsi m te renmen l non, just like, I don't know, m just wè sa t ap kòmsi retire tèt mwen sou yon pakèt bann bagay. Li t ap yon bon pastan, you know? So, li di m konsa, do you wanna be my girl? M di, well, m pa aksepte to be your girl on the phone. Si w bezwen m your girl, w ap vin lakay mwen, w ap mennen m soti, epi w ap mennen m if I want to be your girl. W ap mande m if I want to be your girl. M di, li di m, okay, no problem, right now. M di, okay. Ok, epi tou, sa m t ap fè la. Rele m visye, silvouplè, m te byen grangou. M pa gon goud dan mon dada. M te byen grangou, m di, well, brother, come over. So, li vin ap chèche m, m te byen bèl, m te ti rad mwen sou mwen, m byen penpennen, you know. Epi, li vin chache m nan bèl machin, li gen yon BMW, yon BMW nwa. Kounye a li vin chache m nan machin nan, epi li desann, li di, oh my God, you're so beautiful, you know, tout ti pawòl ti mesye yo bay lè yo fèk wè yon ti fanm, tout bagay sa. Kounye a, li soti avè m, li mennen m nan yon restoran, li mennen m nan yon restoran 5 etwal. L ale jis Philly avè m. Li rete New Jersey alepòk la, li Philadelphia, li mennen m nan restoran 5 etwal. So, lè rive nan restoran, l ap achte bèl bagay, mwen bon manje, mwen bon bagay. Li di m, order whatever you want, you know. La, nenpòt sa w vle, w mèt achte, m ap peye. Nan ki kè m di, met lajan deyò, because I'm about to eat. I'm about to eat. Li achte bagay pou l manje. Well, avan li di m konsa, lè m, ban m fè w eseye yon bagay, l achte yon bagay, l achte yon bagay pou l manje. Li di m eseye l, kounye a la bagay la mete nan bouch mwen, m ap manje, dadadada. Men ti bagay moun nice nèt. Ti bagay moun gran panpini. Gran panpini ap bo, menm sèl bagay ap bo ti diri, ti bagay la konsa. Ti bagay la menm, si m te ka manje, ti bagay la menm 2 kiyè w annik fè l epi li fini. So, li fin menm eseye yon bagay, lè fin pale, dadada, li di m, okay, you wanna go out with me, dadada. M di, oh yes, yeah, why not, dadada, okay. Epi ok, m aksepte go out avè l. Epi, 3 jou apre lè m fin go, lè m fin aksepte go out avè l la, pandan m avè l nan yon park, telefòn mwen sone. Li vire gade m. M pran telefòn nan, but e te yon zanmi m gen Ayiti ki t ap rele m alepòk. Kounye a l rele m. M pran telefòn nan. M di, yes, hello, kòman w ye la? M koube ri, la. Pandan m ap ri, m fè yon bon ti tan ap ri, m menm pa wè si l ap gade m. Yon lòt moman, m gade telefòn nan, l voye jete, fouch! M sezi. M sezi, men menm mwen jan m kout la, jan m piti a, m se yon moun, lè m ap pale, vwa m, m pa konn se paske m piti a. Konnen, yo konnen yo di w ti chiwawa yo, yo k fè plis bri, enben, menm sa. Kounye a m dedouble. M di misye, m pa konprann ou. Kòman w fè pran telefòn mwen voye jete, ou pa achte telefòn pou mwen, pran telefòn mwen voye jete, pa janm fè bagay konsa, dadada, nou pa that serious, m pa pou sa fè tout radòt sa, pa janm fè bagay konsa, mwen move, move, gade m estomake. Bye. Epi li di m konsa, wè m pa ka avè w, you my girl, m avè w, epi w ap pale avèk yon lòt moun, w ap ri bò kote m nan, ou ki dwa pou ap, I'm like,. Excuse you? So lè m bò kote w m pa ka ri. Lè, se paske m se your girl, lè m bò kote w si yon zanmi m rele m pa ka pran telefòn nan pou m ri. Li di, oh non, o si pou have fun, e with me pou have fun. I'm like, ok. So m ale m al vre pou m ale, mesye a rale m, fouch, m fè. M di, m pa janm fè bagay konsa ankò. M di, dayè, we done. Nou kite, m pa avè w ankò, that's it. Se depi nan moman sa pou m te reyalize tèt misye pa dwat. Se depi lè sa pou m te reyalize tèt misye pa dwat. Kounye a l ap di, non, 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 I don't want you to, don't do that, don't do that. E just pati, m gentan ale menm, se do m la pou m pral, m pral ale. Lè m rive lakay mwen, li rele m. Li rele m pou l mande m eskiz, li di m, oh, yo, I'm sorry. Dadada, e pa fòt mwen, m se yon moun ki jealous, dadada, mwen renmen pwoteje sa k pou mwen, dadada. M di, ah, m pa nan tout bagay sa yo, bagay sa, nou fini, m di nou fini, m pa nan, li pa t serious, nou pa t fè tout tan sa, nou pa t fè yon pakèt tan ansanm anyways. So, li pa ta ka yon, li pa oblije yon pwoblèm moun kite. So, m pa vle pale avè w, m pa vle tande w okenn kote. Ann stop bagay konsa. Dayè tou, m te tou deja bezwen retire l sou mwen. M te tou bezwen retire l sou mwen. M te fè yon ti bagay pou retire l sou mwen. Epi w l fè sa l fè a. Yeah. Epi w l fè sa l te fè a. So, m jwenn yon eskiz. Kounya m kite l. Epi, kounya la, aprè yon bon moman, li vin di m, well, nou kite? M di yes. Li di, well, m di ok. Epi li rakwoche. Epi aprè yon moman, li rele m ankò, li di m, well, ou te kite valiz lekòl ou a nan machin nan. Èske m mèt pote l pou ou oubyen kisa w vle fè? M di, yeah, pote l pou mwen, m annik soti deyò a m pran l. Li di ok. Aprè, gade, 5 minit pa pase, genlè bò lakay la l te ye. 5 minit pa pase, li gentan rive. Kounya m soti deyò a, li di m li deyò a. M soti deyò a, m ale nan machin nan. Deyò a, m ale nan machin nan. M pase lòt bò. Non, m frape vit li a. Epi m kanpe deyò, m di l, ban m valiz mwen. Kounya la, li di m konsa, èske m ka pale avè w pou yon segonn? M di non. Li di, oh please, li just bezwen pale avè m. Li just monte machin nan chita pou li ka pale avè m. M di non. Li di m please. M di ok. Li di m 1 minute. M di ok, 1 minute. 1 minute, epi m out. 1 minute sa m epi m out. Kounya m monte machin nan, m chita. Kounya la, m ap tann misye pale. Li poko pale, m di monte machin nan. Li di m mete seatbelt ou non. M di well, 1 minute. Pou sa m met seatbelt la, m di 1 minute. Li di m ankò, byen dousman, jan m ap pale a. Li di m, well, mete seatbelt ou. Like, put your seatbelt on. Like, nigga, m di m ou vle m desann dèyè, 1 minute la pral pase. Misye derape, frich! M di, yo, mete m atè, mete m atè. M di w mete m atè, m pa pral okenn kote avè w. M di nou kite, nou kite. My friend, nou nan wout nòmal, pa menm highway non. Nou nan wout nòmal, mesye a kòmanse bay vitès. Imajine w m pa gen seatbelt sou mwen. Mesye a kòmanse bay vitès. Gade l ap pase nan machin tè, frin, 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 frin. M kòmanse pè. Mwen menm ki t ap pale anpil, ki t ap di konsa. Gade, gade, m la, yo, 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 mete m atè. M ap rale seatbelt la, seatbelt la pa vle rale. Kounye a seatbelt la rale, seatbelt la twò fò. Seatbelt la kole. M la, men, mete m atè. Men, mete m atè. Li di m, e se konsa. Misye like, yeah, so, li, bro, l ap kondwi machin nan tèlman rapid, tèlman rapid, tout sa m wè se tunnel vision. Tout bagay mwen konn sa k pase, fiu, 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 mwen li menm konsa, fiu, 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 fiu. M like, wi, Bondye, kè m di, wi, Bondye, m pral mouri, gade kote m pral mouri, seatbelt pa vle dekole. Chak rale m rale seatbelt la, seatbelt la pa dekole. M fè yon presyon, m pa gen ponp mwen nan men m. Se bagay mwen nan tou mouri, e m pa konn kote l ap mennen m nan. Gade, imajine, sonje, sèlman on semèn, on semèn m gen a moun nan. Gade, l ap vitès, l ap pase nan mitan machin, se fou, fou. Li pase bò kote gwo kamyon konn gen anba pyebwa dèyè yo a. Li vire dèyè kamyon an, fiou, epi l di m ankò, yes. So, sa w te di m ankò, like, what did you say again? Non, m di, what are you talking about? What are you talking about? Mwen mete m atè, mete m atè, I'm gonna call the police. M ap rele polis, mete m atè, mete m atè. Li di, yo, you finna call the police on me? You finna call the police on the boy? Then if you want, call the popo. Call the popo right now. Me don't care about that. I don't care about no popo. I don't care about the police. You wanna call the police? Call the police right now. I'm like, boy. Sa w di? Yo di, nou done, right? M pale avè w, m di w I'm sorry. M di w I'm sorry, then ou di ou done, right? M di no, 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 e pa sa m di w. M di e fache, m di e fache, ou pa konprann, ou pa konprann. Mezanmi, nèg la kòmanse enève. L ap kondi machin nan a tout vitès. Kounya, on men l ap fè konsa, on lòt, on men l ap leve. Bebe a nan men m pa ka leve menm. On men ap leve nan lòt bra konsa. Pa gen volan, lòt men ki ta sipoze kenbe volan pou m pa mouri an, l ap pale avè m. What if you say? What if you say me leave me? Me say you love you. Me love you. Me say me love you. You finna leave me. You finna leave me, babe. You finna leave me. I'm like, I'm not leaving you. E pa m pa di, e pa kite m di m ap kite w, e pa kite m di m ap kite w, e pa kite m di m ap kite w. Tout intéressant volé par la fenêtre, intéressant volé ap gade mwen de lwen. Se di m di w, e bezwen m te bezwen wè kòman w t ap reyaji. Se te yon prank pou mwen si w te renmen m vre. Li fè yon poze. A prank! Prank! You say it's a prank. You say it's a prank. Yes. Yes, it's a prank. Pou jis kounya seatbelt la poko janm demonte. Nèg la di prank. You say it's a prank. Mama, it's a prank for real. Like, yes, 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 on prank. M t ap prese wè, m t ap prese wè si w renmen m vre. Jan w reyaji a, m konprann ke w renmen m vre. Moun nan kote, nèg la kòmanse ralanti. Di, you sure? You sure it's a prank? Yes, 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 it's a prank. I love you. I love you so much. I love you. I love you. I love you. You so good to me. Ou mennen m soti. W achte sesi pou mwen, w achte sela pou mwen, w ban m tan. I love you. I really love you. I really do. Li di, oh, okay, I'm sorry now. I'm sorry. I didn't mean to scare you, you know. You know, I like to be dead than not to be with you. I'm like, oh my God, nan tèt m di, wi, Bondye, gade. M tranble. Gade, souf mwen kòmanse monte. Kè m ap bat fò, pye m ap tranble. Nan tèt mwen, m pral mouri. Kounya nèg la di m, alright, give me a kiss now. Kounya, m ba nèg la yon kiss. Menm lakay mwen, m pa mande mande right away pou l pa panse se nan tenten m ap pase l. Fè yon bon tan chita ap pale, prepoze ap ri, nan tèt mwen se yon sèl bagay m ap panse se lanmò a. E lanmò a m te wè devan m klè kri, klè. Klè! Epi aprè yon moman li di m konsa, ok, I'm gonna take you home now. I'm gonna take you home. Li di, ok baby, see you tomorrow. Mezanmi, kou m rive lakay mwen. Listen. Kou m rive lakay mwen, m retire sim nan telefòn mwen, m kase l, m chanje non m sou Facebook, m chanje non m sou Instagram, m delete li, m black li tout kote, ma chérie. Epi an menm tan, m ta pral, m te gen pou m al mouri frè m. M te gen pou m al mouri, m deja gen pou m al mouri yon lòt kote. M vin move, m blòk Trason tout kote, kote l fè m pa fè la, m pase. Moral ti kout, moral short story sa a, se pou m di nou. Lè nou wè mesye yo byen kanpe, yo bèl, yo fre nan lari a, twa ka nan yo crazy. Twa ka nan yo crazy. Pa al antre kò w ba moun san w pa konnen who the fuck moun nan ye, what the fuck moun nan ye. Sa k fè m di w sa, se paske apre yon ti tan, lè m vin move, se lè sa m ap vin konnen ke ti gason an malad nan tèt. Li malad nan tèt, li malad nan tèt, bon jan malad nan tèt la. Li fè yon pakèt tan, te gen bagay ki te pran l, m tande li fè yon pakèt tan nan sant sikatrik. Li fè yon pakèt tan nan sant sikatrik pou l jwenn tretman. Tèt li pa dwat, like, kòmsi li, kòman m ta di sa, li overprotective. Li overprotective. Depi li, m pa konn kòman pou di bagay sa an kreyòl. Li overprotective. Men menm pwòp sè l k ap di m, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay, ap eksplike m pakèt bagay, ap eksplike m ti gason sa. Lè w wè yo bèl konsa, yo fre konsa, chache konnen anvan w al antre kò yo anba yo, paske je manke mouri nan peyi Amerika, Nan al date moun pou plezi. Fè atansyon. Veye zo nou. Chache konnen ki moun moun nan ye avan, paske w ap pran nan mera. W ap pran nan mera. Gen nan nou si n pran nan menm bagay m te pran, gade wè kè nou. Kè nou ap tèlman rete, kè nou ap nan lestomak ou konnen l ap kage sou do. Fè lablanch. Kage sou do, fè lablanch. Ay. Ok, epi tout zo ap. Epi gade, tout zo ap desann. Desann, desann an plòtonnen. Vire, vire, vire an plòtonnen. Epi w mouri frèpch. Ou mouri plat. Pa renmen yon moun, pa gaspiye l. Ou bezwen al nan relasyon yon moun, chache konn kiyès li ye. Pou lè w rive nan moman sa w wè m te rive a, pou w pa di Bondye, oh my God, si m te konnen m pa ta prale nan bagay sa. Oh my God. Nèg sa se yon misyon enposib. N ap konn jòj. Veye zòn nou deyò a paske lè nou wè yo bèl konsa, yo byen kanpe, pi fò ladan yo gen gwo pwoblèm. Ok? Anyways guys, se te tout pou videyo jodi a. M te gentan di nou se yon short, short, short story time. Bon, m pa t di nou sa, but anyways, still. Mèsi paske w gade videyo sa jodi a. E m ap tou pwofite di nou, kòm dabitid, well, kounye a, m pa gen anpil moun ki gade videyo a tèlman ankò, paske pi fò moun konn gade, yon lè yo vini, yon lè yo pa vini, yon lè yo vini, yon lè yo pa vini. Yon lè yo vini, yon lè yo pa vini, yon lè yo vini, yon lè yo pa vini. But, sa pa anpeche m kontinye avanse. Jan m di nou an, m bezwen videyo a rive. Well, m bezwen channel la rive sou 1K subscribers. Pa bliye share, pa bliye comment, pa bliye like, pa bliye di m sa w panse de videyo a, pa bliye di m kisa w vle next sou long story time, pa bliye di m si w te renmen ti story a and everything. Alright? E pa bliye tou, lundi si Dieu veut, pou branche sou paj Instagram mwen an a 2 zè PM pou swiv Entre nous. Ok? M ap tann nou tout. M renmen nou anpil, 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 Cookie Squad. M ale. M renmen nou. Bye.